Nous avons notre petit part à jouer pour sauver ce pays. Ne dis pas, ouais, ne dis pas que affaire politique pa regarder nous. Non. Je suis prêt, moi j'ai toujours dit aux fidèles, gon pakèt pwoblèm n ap vini avèk yo legliz la bay Bondye, se pa pwoblèm Bondye, se pwoblèm peyi a dabò. Paske fòk ou ka konprann, on moun ap mache nan jèn ansanm avèk paspò nan men. Wè. On moun ap mache nan jèn avèk paspò nan men. Nou panse yon ti Ameriken ap fè sa? Paske li konnen avèk paspò ke l genyen an, li kapab vwayaje tout kote li vle. Se pwoblèm Bondye oubyen se pwoblèm peyi? Se pwoblèm peyi. Ki reflete andedan legliz la. Moun nan ap lapriyè, l ap mande Bondye kòman l pral pase jounen an, manje pou l manje. Se pwoblèm Bondye oubyen se pwoblèm peyi? Paske Bondye, lòske li te kreye tout bagay, li te ban nou yo, li di nou, li pa te ban anyen pou li, li ban nou tout sa l genyen. Li di nou pwofite, donte tè a. Et vous allez voir, il y a des nations ki donte tè a e Ayiti li menm, nou rete jiskaprezan. Wè, c'est vrai nous avons fait 1804, men aprè 1804, qu'est-ce que nous avons fait? Ki plan peyi Dayiti genyen pou 2025? Ki plan nou konnen nou gen Ayiti pou 2025? Oken plan. Sof ke nou leve chak jou, nou manje, nou bwè, epi nou leve debann nou, ebyen demen sou kont bon, sou kont Bondye. Wi, demen sou kont Bondye, men demen tou li sou kont nou. Voilà pourquoi le chrétien et aussi l'haïtien, nous devons nous engager. Paske se pa fòm leta sa a ke nou bezwen. Nou bezwen yon lòt leta. E se poutèt sa nou rasanble otou de tèm sa, deviz sa, chanje lavi pou nou kapab chanje, chanje leta. Ce qu'il faut comprendre, c'est que Jésus ne reste pas sur l'effet, mais il reste plutôt sur la cause. Lorsqu'on était à l'école, on nous avait appris ça en chimie. De cause à effet. Les mêmes causes produisent les mêmes effets. Alò, dans notre pays, alors l'Haïtien est malade. Nous cherchons les effets, mais c'est très bien. Peyi Dayiti se yon peyi kote pifò moun ladan l ap viv nan grangou. Kisa gouvènman fè? Li voye achte kèk bato diri. Lè nou fin manje diri a, kisa ki rive kounye a la? Aprè n ap pran, aprè n ap pran le grangou. Se pa sèlman grangou, n ap grangou pi rèd. Kounye a, èske se diri a, bato diri a, èske se sa ki solisyon an? Èske se li ki solisyon an? Kòm tout zanmi laprès yo ka wè sa delegasyon sòti nan prèske tout 19 komin nan depatman Nò a ak nan depatman Latibonit, nan depatman Nòdès, nan depatman Nòdwès, nan depatman Sant, nan depatman e ki te vin patisipe nan mini kongrè sa a. Aktivite yo te kontinye pou nou kòmanse, ki te kòmanse jou ki te lendi 28 la, ki te dwe bout jodi a 29 mas, ki se dat PLB te wè jou anba loray koudeta Cedras Michel François te wè sou l, ki te pèp fèp pèp vanyan sa a, ki se pèp ayisyen an. 29 mas 2022 a fè manman lwa peyi a 35 lane depi pèp ayisyen an te batize l. 29 mas 2022 fè pati politik Pati Louvri Baryè 30 lane byen plen depi l anbake nan gwo kokenn batay ki te kore gwo batay mas popilè yo pou lavi miyò. Jodi 29 mas 2022 a, fè 30 lane depi PLB anbake nan gwo batay pou chanje lavi, chanje Leta, e se gwo misyon sa a pati a te bay tèt li. Men sentèz 4 atelye travay yo te deside jou ki te 28 la. Lè n konsidere sa k ap pase nan peyi a jounen jodi a, ann rete nou rete kwè fòk gen plis angajman pou sosyete a deside pran epi pou pati politik yo bay plis oryantasyon nan nivo estriktirèl ak konjonktirèl. Nan sans sa a, PLB patisipe kare bare atravè Antant Nasyonal pou yon Tranzisyon Koupe Fache nan Akò Montana a ki bay 2 eli, yonn ladan yo se Steven Benoît ki eli kòm Premye Minis epi Fritz Alphonse Jean kòm prezidan. PLB kore kare bare tout inisyativ k ap fèt tankou mobilizasyon, grèv, sitting elatriye k ap fèt toupatou anndan peyi a pou ka rive nan yon chanjman veritab nan lavi mas pèp la. PLB ap kontinye travay pou ranfòse tèt li nan tout kwen nan peyi a pou rive chanje lavi, chanje Leta. Pou n fini, PLB pwopoze pou gen 4 gwo tandans politik nan tout peyi a, se yon fason pou evite lage elektè yo nan konfizyon sitou nan eleksyon ki pral vini la yo. Viv Ayiti, viv PLB, viv batay mas pèp la, viv lavi miyò, mèsi ansan, mèsi anpil. Okap, jou ki 29 mas 2022, Anès Lubin, sekretè jeneral Pati Louvri Baryè. Mèsi anpil. Mwen se Hugues Michel pou Radio Oxygène. PLB pa fè bri anpil anndan laprès, men PLB rete l ap travay avèk tout diferan manm yo. Jodi a, se yon mini kongrè ki nou fè e nan faz mini kongrè sa a, nou te deside kòmsi m te ka di w, de fason aske pou nou mete laprès okouran de tout aktivite n ap fè. E travay sa se yon travay k ap kontinye, paske nou deja planifye avèk Latibonit pou nou fè yon gwo rasanbleman, menm si se pa nan okazyon yon anivèsè, men nou pral fè yon gwo rasanbleman e gon lòt desizyon ankò ke nou pran pou nou ka ranfòse biwo politik la, de fason aske pou nou ka mete estrikti depatmantal yo sou pye pou nou ka rive vè kongrè nasyonal pati a. Nou menm nou se yon òganizasyon, òganizasyon an rele OFSDEL, Organisation des Femmes Sociales Économiques pour Développement de la Brière. Nou te santi nou ere lè nou te resevwa envitasyon de pati, de PLB, pati, kòman, Pati Louvri Baryè. Se yon reyèl plèzi pou nou, pou nou te kapab resevwa envitasyon sa. Nou te resevwa envitasyon an prè de samdi ou dimanch. Bon, nou te di fò nou fè yon delegasyon omwen de 20 a 25 moun. Malgre òganizasyon an gen plis de 60 epik moun, gen nan yo ki gen okipasyon pa yo, yo pa kapab vini an kantite, an foul. Men nou te di fò nou vini kanmenm, menm se 20 a 25 pou nou kapab vin reprezante e OFSDEL. Nou byen kontan, nou santi nou nan po nou, dèske nou santi Ayiti pral gen yon lòt limyè k ap flache sou li apati de PLB. Nou menm se prezidant òganizasyon an. E nou santi nou nan po nou, nou santi nou lakay nou dèske nou la, nou nan, nou an foul kòm Ayisyen, menm lè dan ak lang mòde, men yo toujou ret la, yo, pou yo viv ansanm. Paske youn pa ka soti kite lòt, paske youn menm pa ka viv san lòt. Nou vini la pa delegasyon, nou se OPL. De tout fason nou gen menm ideyoloji. E sanse gen de travay OPL avèk PLB toujou fè ansanm sou teren an. E si w ap gade depi nan mache kontre, donk yo toujou rejwenn. E osi nan Montana, yo la ansanm. Donk PLB pa te ka nan depatman an ap fè yon kongrè, nou menm pou n pa t ka omwen delege yon delegasyon pou n vin ranfòse PLB. Bon, mentnan PLB gen 30 an, se yon bon bagay kanmenm, paske li vann tèt li, li vann yon machandiz. Machandiz li vann nan, se ke li ta renmen wè kote mas la, li menm li jwenn yon ale mye. Donk, de tout fason, depi w wè yon pati politik de goch, mentnan l ap batay, l ap defann mas, byen ke se pa yon travay ki fasil, men de tout fason nou satisfè ansanm avèk PLB, paske l ap vann Sa vle di imaj de sosyete pa nou an, donk kòman pou jenès la k ap rive omwen mentnan ranvèse sistèm retwograd sa a, sistèm sa a mentnan ki ap peze souse, e batay PLB a nou rejwenn nou ladan l, nou mande pou PLB e lè dirijan PLB ale pi lwen e fè on alyans, se sa nou te fè kòm pwopozisyon yè, fè on alyans avèk lè moun, avèk lè pati ki gen menm ide ansanm avèk yo, donk avèk pati k ap pataje menm vizyon avèk yo, pou redwi omwen sa se nonb de pati politik ki dwe ale nan eleksyon, de sètèn e d'une fason pou omwen pèp la pa oblije gen 60 kandida, 47 kandida, 50 kandida devan l, men travay omwen mentnan mete fizyon ansanm oubyen mete alyans la ansanm pou nou rive vè lavan e pou dekonsonbre peyi sa a nan eta nou ye la, pou vann leta yon lòt fason e pou t kab sove leta paske leta deja an fayit.